Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Ok, jodi a mwen pral montre nou kòman ou kapab achte yon domèn oubyen ou gen yon sit entènèt pou kapab fè lajan ansanm avèk li, ou kapab monetize l pou fè lajan. Ou kapab fè anpil lajan sou sit entènèt la. So, premyèman, pou achte domèn sa a, e mwen pral antre ansanm avèk ou nan sit kote ou kapab achte l la, ki se webemplesa.com, webemplesa.com. So, mwen antre ladan, m klike pou m kapab wè kòman bagay yo ye. Epi lè sit sa, se yon sit ki vrèman si, ou pa bezwen pè peye lajan, paske mwen gen yon domèn, mwen ansanm avèk li, gen plis ke 1 an depi m gen yon domèn ki aktif. So, mwen peye, so li nòmal. Se yon sit ki vrèman konfyab, ou ka fè l konfyans. So, ou gen sipò teknik 24 sou 24, yo ede w, yo ba w sèvè, yo ba w pakèt bagay, yo ba w tout sipò, yo ba w aktyal, ou fè tout afè w nòmal, yo fè tout bagay pou ou. So, pou kapab wè opsyon yo, opsyon plan yo, ann rantre nan sa. Ok, lè n gade nan opsyon nou pral gade plan yo. Ki plan, i gen 3 tip de plan, i gen youn ki 79 dola pa ane, 149 dola pa ane, 249 dola pa ane. So, e la, ou jwenn tout bagay yo nèt. Tout bagay ki enkli ladan. Yo ba w garanti 30 jou. Si w wè 30 jou pa, si w wè 30 jou poko rive, l ap ba w pwoblèm, ou kapab retounen kòb la. An nou pran plan 79 dola. Paske mwen m gen youn, se la m achte pa m nan. Pa egzanp, an nou chèche Ayiti an avan. Ou wè m te gentan ekri Ayiti an avan. Lè m chèche konn, men lè yo di w 79 dola, ou p ap peye 79 dola vre. Yo pral fè rabè pou ou. An nou gade. Ok, lè nou gade, nou wè 11 dola espesyalman w ap peye pou domèn nan. An nou di 12 dola. Anplis tou, w ap peye 37 dola pou tout sèvis yo pral ba w la. Sa vle di ou pral peye 37, an nou di 38 dola chak ane. Ou pral peye 38 dola anplis 12 dola chak ane. Ou kapab peye pa PayPal oubyen pa kont bankè. Sa vle di, tout afè w ap nòmal. Sa vle di se yon sit ki vrèman ou ka fè konfyans. Paske anpil medya ou wè ki gen sit entènèt Ayiti, se la y achte. Fòk nou di tou, nan 100% moun ki gen sit entènèt nan mond lan, ebyen 30% moun se la yo vin achte domèn oubyen sit entènèt, on di l konsa. Antouka, ou si w ta renmen achte, ou kapab itilize sit sa pou achte domèn ou, w ap fè lajan. Antouka, bòn chans.